E l konnen w. Li konnen w sèvant. Li konnen w sèvitè. Li konnen w jèn gason. Li konnen w jèn fi. Li konnen w madan marye. Li konnen w mesye marye. E l konnen w. Li wè w. Li konnen w pase w. Li konnen w pase w menm. Ki chita la. Ki pran pòz w ap twonpe moun. Ki pran pòz se moun ou ye. Epi poutan, ou pa fè anyen pou ta chita la. Non, se yon gras Bondye fè w. Se yon favè ke Bondye fè w. Men m di w maten an, se pou sispann viv tankou kabrit pou viv kòm mouton. E non sèlman pou viv kòm mouton, men gen pou gon fòma mouton. Pou gon fòmasyon nan ou. Sa payen fè, se pa li pou fè. Jan payen pale, se pa konsa ou dwe pale. Jan payen aji, se pa konsa ou dwe aji. Paske w se yon lòt moun. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle création. Il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici, toutes choses sont devenues nouvelles. Fò w chanje. Jezi te pran w nan kabrit, ou pa ka toujou kabrit. Jezi te pran w nan vole lougawou, ou pa ka anndan legliz la, ou toujou lougawou. Jezi te pran w nan bay manti, ou pa ka legliz la pou toujou ap bay manti. Ou pa ka legliz la, yo te pran w nan mouchwa wouj pou etire mouchwa wouj la, ou fè fòm ou boule mouchwa wouj la, epi pou ton voye fè w lòt ankò, ou pa ka konsa. Kòmès la toujou gon grenn lay, on grenn sitwon, poukisa w pa mete le Pè, le Fils, le Sentespri nan sakèt la? Se grenn lay, se grenn sitwon w mete. Se yon pakèt lalwa ou pran ou pote nan negòs la tèt anba. Poukisa w pa plante Jezi anndan? Poukisa w pa met Jezi nan kè w? Poukisa w pa met Jezi sou pitit la? Poukisa w pa met Jezi nan fwaye a? Poukisa? Poukisa se sa w fè? Poukisa w ap twonpe tèt ou konsa? Ou pa ka twonpe Bondye. Sa yon moun seme, se sa li va rekòlte. Men moun ki simen sa li fè Lespri Bondye a plezi, li va rekòlte sa Lespri Bondye a ap fè l rekòlte. Ou pa dwe chita la sou fòm. Ou pa dwe chita la sou fòm. Paske ou gon advèsè. Li pa fè w wont jodi a. L ap fè w wont kanmenm. Ou wè si w pa chanje, advèsè ap fè w wont kanmenm. M pral ale. M pral ale. Men m ap di w maten an, tout sa w konnen ki pa bon nan ou menm, ki anpeche w mouton, Swa lè ou bèl gad la, swa lè. Lapè Bondye avè w. Gon bagay ki antre nan mwen depi m fin malad la. Sa k antre nan mwen? Se kòmsi m santi m mostre. Lè m lakay la, gade, madanm mwen konn ap pale avè m. Bondye beni w wi. Bondye beni w. M p ap fè bwat sa sekrè pou okenn dyab. M pa t konsa. Madanm nan di, Poukisa w vin konsa? Depi m wè w fin malad la, ou fin leve anba malad la, ou ki dwa la m ap pale, figi w mare, ou an jan, ou pa pale byen avè m. Kòman sa k fè sa? Li oblije di, Monchè, ou konnen, si w rive nan yon lè ou santi w pa kapab, m ap pran w bò, ou menm pran w bò. Gade, ou wè, devan Bondye. M pa deplase bouch mwen pou m di nonm anyen. Sèl bagay, m di, li di, wè sa k nan ou a. Tout ou pa esplike m sa k nan ou a. Pou m konprann sa k nan ou a ki fè nou konsa. Gade, se ou a wè m lakay la. Bondye beni w. Nan mwen menm, m santi m pa gen anyen. Nan li menm, jan m ye a, sa ba l pwoblèm. Bondye beni w wi. Bondye beni w. Bondye beni w. Lè w wè. Ou santi w yon fason, yon lòt moun jwenn opòtinite pou l di w jan w ye a, li pa renmen l, leve men w di Bondye mèsi tande. Bondye beni w. Bondye beni w. Pandan l ap di sa, m leve, m pran men m, m pase nan tèt li, m di, a, e, eskize m, si w wè fason m ye a ou pa renmen l. Men nan kè m, kè m pwòp, m pa gen anyen nan kè m. Li di, non, karaktè sa m wè w bay lakay la la, e pa konsa sa te ye. Bondye beni w wi. E vle di, pou mwen menm m santi m ap byen viv. Pou mwen menm m santi anndan mwen byen. Men pou li menm, karaktè a pa fè l byen. Kisa m fè? Lapè Bondye avè w. Ou dwe chanje. Ou dwe chanje. Depi w santi nan ou menm gon bagay ki pa mache byen yon moun di w sa, Bondye renmen w. Paske se moun Bondye renmen ki fè l voye li voye avètisman pou li. Se moun Bondye renmen li voye mesaj pou li. Se moun Bondye renmen li pale avèk ti. E si Bondye pa renmen w, w ap jwenn, ou p ap tande mesaj, ou p ap jwenn mesaj. Bondye beni w wi. Ou p ap jwenn mesaj. Paske yon papa ki renmen yon pitit, li pa tolere l lè l fè yon bagay ki mal. Bondye beni w. Yon papa k ap tolere pitit li, li ka tounen yon gwo gang. Li ka yon vòlè. Li ka tout bagay. Men si w pa p tolere timoun nan, lè l fè yon bagay, ou di sa w fè a, gade, ou wè jodi a m ba w chans la. Li ka fè l demen. Ou wè, m ba w chans la aprè demen. M ba w chans la jodi a. Ou wè twazyèm fwa w fè l, men sa m ap fè w, men sa m ap fè w. Twazyèm fwa l fè l, ou pa bezwen nan pale avè l. Veye je. Lapè Bondye avè w. Veye je. Bondye beni w wi. Veye je katakou dèyè a gade. Fè l cho. Fè l cho. Lè sa a, pou timoun nan, nan moman w fè l fè sa a, l ap panse se yon mal ou fè. Men se yon byen w fè pou li. Ou konnen lè bòpè m te konn ap fè tout sa l ap fè yo. Jodi a wè kote m kanpe la, m ap fè tès etone 1995. M sot Ayiti e mwen k bay tèt mwen manje. Lè m pa jwenn mwen rete. Men si m te leve mou, sa l t ap fè yo, se pa mwen li te? Bondye beni w wi. Lè l t ap leve m di a, lè l ap leve m devan jou a, gen de lè yo vide dlo sou mwen wi. Sa itil mwen. Èske lè m vin Sendomeng nan, moun tonbe non m vòlè? M pa vòlè. Gen nèg ki vin nan Sendomeng nan avè m yo mouri nan vòlè y ap fè moun. Yo pa la ankò, so yo pa la pou fè mouton. Men mwen menm m ap viv jiska mentenan. Bondye beni w wi. Bondye beni w. Bondye beni w. Eske leta ka kouri dèyè yon moun kap travay mezanmi? Eske leta li menm li pa konn li pa konn moun kap travay? Ou wè gen de lè leta konn bare m pou moutre yo pa yon ayisyen travay di ale. Bondye beni w wi. Men wap fasil wè yon nèg ki abiye byen chik. Pase avan yo tire 4 bò lakay la. Yo nan bèl bout jipèt yo. Lapolis kanpe yo pa vle rete, yo tanmen lage bal sou polis la. Polis tire tou le 4. Bondye beni w wi. Bondye beni w. Bondye beni w. Mwen m pa di w nèg pa bèl, men fò w travay pou bèl. Fò w redi pou bèl. Fò w aprann yon bagay pou bèl. Pa al vòlè tande. Pa vòlè afè moun. Si w vòlè se ou k ap pran l. Si w vòlè se non fanmi w yo w ap sal. Se pa ou menm sèlman w ap sal non. Paske si legliz la fè yon bagay la, yo p ap di pastè, yo p ap di mwen menm non, y ap di legliz Fidèl kay pastè Ruben yo. Lapè Bondye avèw. Lapè Bondye avèw. Depi wap bat pou mouton, rete mouton nèt ale. Si w se yon kabrit tou, chanje. Chanje tande. Paske Jezi ka fè sa. Jezi fè bagay yo yon fason pou maten an chanje. Fin jwenn Bondye ankò. Soti bò goch, vin bò dwat. Paske depi kounye a si w pa bò dwat la, li pa bon pou ou, ke Bondye beni w. Amen.